Li pèdi yon pye l, li sou de beki, l ap travay Codevi. Malgre sa, Codevi egzije l pou l vin travay regilyèman e li pa dwe an reta. E si toutfwa ke li pa ta vin travay yon jou, ebyen y ap etire sou salè li, yon salè minimòm ki pa menm kapab regle anyen pou li. Ebyen dam sa ke n ap gade nan ekran sa, se te nan yon grèv ki t ap fèt Codevi nan lane 2023 ke li arive pèdi yon pye l. E malgre sa, Codevi pa regle anyen pou li. Okontrè, se egzije Codevi ap egzije l pou l vin travay, malgre sante li pa fin anfòm, madam mesye. E kisa lalwa di? E kisa ke asistans sosyal li menm li di? Kòd travay la se kisa ke yo di? E ki akonpanyeman ke Codevi li menm li ta dwe bay dam sa ki pèdi pye l, sitou nan yon grèv ki t ap fèt Codevi, anndan lakou Codevi an menm, li arive pran yon bal. Malgre li nan sitiyasyon sa ke li twouve l lan, ebyen Codevi egzije pou l vin travay chak jou. E pou li vin travay, madam, mesye, istwa a tèlman tris, lè l rive devan Codevi, se toujou ouvriye ke l ap tann ki ap pase pou l mande yo tanpri souple ede l pou l kapab zoukoutak sou de beki yo pou l kapab rive antre anndan fabrik yo, nan fabrik ke l ap travay la menm. Ebyen, dam lan li menm li egzije pou Codevi pran responsabilite l pou yo kapab ede l, paske ke dam lan te gen de pye l, men jounen jodi an li pèdi yon pye, e Codevi ta dwe dedomaje dam sa pou pye sa ke l pèdi an, e dam sa ta sipoze pa menm vin travay Codevi ankò pou l ap fè pwòp biznis pa l. Ebyen Codevi li menm malgre avèk anpil chemen ke li pase, l ap rele tanpri souple pou yo ede l pou ke Codevi kapab tande kri l, pou yo kapab dedomaje l. Ebyen Codevi li menm li pa janm vle pran responsabilite yo pou yo kapab dedomaje dam lan. E nan e kisa ke dam lan li menm li egzije? Li mande tou senpleman ke pou Codevi konstwi de ti chanm kay pou li, ba li kòb pou l kapab fè biznis, answit ede l nan kesyon lopital pou l kapab kontinye swiv tretman, pou l kapab swiv tretman mediko pou sante l ki degrade. Paske pye an ki koupe an vin koz ke li gen lòt maladi ki antre sou li akoz de strès, madam, mesye. Imajine w moun nan te sou de pye l, l ap travay Codevi, yon salè minimòm ki pa ka regle anyen pou li, e kounya la li pèdi yon pye, madam, mesye, ebyen sa ap bay moun nan strès. E nou konnen trè byen, strès à l'origine de toutes sortes de maladies. E lè moun nan li menm, li fè ce qu'on appelle le refoulement, ebyen moun sa li konsantre avèk tout pwoblèm kotidyen yo, presyon Codevi pou l al travay chak jou malgre li pa anfòm, epi vi pèsonèl li ankò, tout sa debouche avèk yon maladi pou li. Ebyen li menm li mande pou Codevi konstwi de ti chanm kay pou li, ba l kòb pou l fè biznis, epi ede l pou l kapab swiv doktè, pou l kapab trete e pou l kontinye kapab itil tèt li. Ebyen Codevi pa pran ka l. Codevi inyore demand li an konplètman. E malgre efò ke sendikalis yo ap fè anndan Codevi pou kapab pèmèt ke Codevi reponn ansanm avèk egzijans ke dam lan li menm li fè Codevi, ki egzijans alò? Kisa ke dam lan mande ke Codevi pa ka bay la? E paske yo pa gen volonte, sa fè w santi ke peyi sa gen pwoblèm vrèman nan tout nivo, madam, mesye. E leta vrèman inyore popilasyon an, yo inyore ouvriye yo. E n ap gade tou dènyèman la, semèn pase a, Codevi ap fè grèv paske anplwayè yo ap mande ogmantasyon pou salè minimòm lan. Pa bliye, a chak fwa ke sa enflasyon an moute, madam, mesye, pwodui de premye nesesite yo, yo ogmante. Pri kabiran li ogmante. Chofè taksi yo ogmante pri e kous ke yo menm y ap fè yo. Ebyen, vi an li menm li vin pi chè. Ebyen, moun nan li menm k ap travay Codevi an li menm, fòk salè a ta moute tou e genyen l nan kòd travay ayisyen nan, a chak fwa ke enflasyon an li menm li ogmante, salè ouvriye a li dwe ogmante tou, li dwe ogmante. Men ou wè ke e pa sa ke yo menm, dirijan Codevi yo, yo anvizaje fè. Okontrè ke si yo te ka etire nan ti sa yo ap bay la, etire yo t ap etire, olye ke yo ogmante l, madam, mesye. Mezanmi, toutotan ke Codevi ou pa pran responsabilite w pou kapab reponn avèk bezwen dam lan, mwen menm antanke jèn jounalis, toutotan Codevi poko pran dè mezi pou kapab reponn avèk bezwen dam lan, ebyen mwen menm fèt kare ap djigèt Codevi, paske fò dam lan li menm, li jwenn sa ke li mande an. Paske li nan nesesite e li nan difikilte, sante l pa bon e malgre sa, Codevi egzije l pou l vin travay regilyèman, malgre eta sante l. Dam sa ke n ap gade nan ekran an, se madam Samil Décembre. Ebyen, sitiyasyon l vrèman terib, madam, mesye. Codevi, li mande tou senpleman pou Codevi dedomaje l pou pye l ke l pèdi an. E kisa ke li mande kòm dedomajman? Pou Codevi konstwi 2 ti chanm kay pou li, madam, mesye. Answit pou l ba l kòb pou l kapab mete yon biznis sou pye e ede l pou l kapab swiv doktè pou l kapab trete maladi ke li genyen an. Paske strès rann li malad. Li pèdi pye l e l ap viv nan mizè. E kibò l pèdi pye l, se anndan lakou Codevi, nan grèv ki t ap fèt Codevi. Li mande pou Codevi dedomaje l pou konstwi 2 chanm kay pou li, pou ba l kòb pou l fè biznis, ede l swiv tretman pou l kapab geri, pou l kapab reponn a bezwen l, pou l reponn avèk bezwen fanmi l. Ebyen Codevi fè lasoudorèy, madam, mesye. Pèp ayisyen, an nou leve kanpe. Ou menm k ap gad videyo sa, e like, pataje, e ede videyo, ede nou pou videyo sa ka mache rive pi lwen ke posib, pou ke Codevi li menm kapab pran responsabilite l.